frè e sè nan Lesenyè. Frè Sonson. Frè Sonson. Gadon Bondye, yeah. Gadon Bondye, mezanmi. Gadon Bondye, yeah. Koko Bondye m ap sèvi. Ansyen chimè, dilè dwòg, dwògè, vòlè. Ba li bra m, ba li tout kè m, ba li kò m, ba li la, ba li tout chè. Yon depòte depi ane 2011. Pa gon lòt chans sou latè ki fè m plis fyè ke lè m ap lage sou beat pou letènèl. Pisans de Dye al rache l anba men dyab, lanmò, peche lachè, fimen, kounye a l ap avili Satan nan mizik li konpoze. Tout blan moute teren an, bib nan men mwen nan seren an. Match la envizib, men m konnen dyab ka make m nan. Pòs ki vle bloke m nan. Demon Ezili, ban m 3 jit ki vle jete m nan. Waya. Ou lib pou fè kopi, ou lib pou pataje, ou lib pou fè lajenès tande temwanyaj sa a. Si Dye pa t pou mwen, ki kote m t ap fè ya? Ki moun ki t ap pran ka? Depòte tatou a. Lemond antye, Bondye egziste. Levanjil pi rèd ap prezante w Salmis Evanjelis, Frè Sonson. Letènèl ki fè m gras. Pou mwen se yon bagay ki fèt sanzatann. M t ap viv nan pi gwo peyi ki egziste sou latè. Liks, manje, bwè, sekirite, edikasyon, opòtinite dispoze pou tout moun ki travay epi ki swiv lalwa oubyen lòd ke chèf ak otorite Leta Ozetazini yo mete devan w. Non pa m se Frè Sonson. Mwen se yon sèvitè de Dye. Ministè m se chante, louwe, adore laglwa de Dye nan lavi m, epi temwanye, ankouraje lemonn antye pou yo vin jwenn Bondye. Ta swete ou ouvri kè w ba li, li renmen w, l ap chache ou, ou, ou. 31 janvye 1986, Peyi Ayiti te nan kriz, vyolans, bri, manifestasyon. San t ap koule nan kapital peyi a. Vil de Pòtoprens te tèt anba, epi se jou sa Fekyè Pyè ak Bèmid Domeyis ta pral bay non ak yon pitit gason nan lopital jeneral de Pòtoprens, Ayiti. Ti gason sa, yo ta pral rele l Schneiderson Pierre. Frè Sonson. Depi nan vant ap koule pou mwen, m ap ba li tou mwen, m pa dwe la. A laj de katran, avyon ateri avè m Kansas City, Missouri. Se te mwen, papa m ak yon ti frè m. Akoz de politik, anbasad ameriken te wè l nesesè pou fanmi an kite Ayiti paske papa m te an danje. Manman m te ansent, se sa ki pa t pèmèt li vwayaje avèk mwen, papa m ak ti frè m nan. Daprè sa mwen aprann. Men de ou twazan apre sa, papa m te voye chache l. Nan 1993, tout fanmi an te ansanm. Peyi Ozetazini t ap fleri nan tout fason, ekonomi, edikasyon, sosyal, epi pa t gen lagè. Prezidan Bill Clinton te nan pouvwa, li te pase yon bann lwa ki te pèmèt menm pòv yo viv tankou gran nèg. An menm tan, lapolis t ap lite avèk kokayin, dwòg, pwostitisyon, aktivite gang ki t ap anvayi peyi a. Dwòg te tout kote, tout moun te gen lajan epi moralite pèp la te ba anpil. Chak jou moun t ap fete, timoun t ap fèt, moun t ap mouri. Rich t ap vin pòv, pòv t ap vin rich. Krim tout kote, espesyalman nan geto yo. Geto se yon mo anglè ki gen pwononsyasyon ghetto, ki se yon lye oubyen zòn nan yon peyi kote moun pòv yo ap viv. Lepli souvan, zòn sa yo vrèman parèt sal, epi moun k ap viv nan zòn sa yo se de moun ki toujou ap pratike krim oubyen mòd de vi ke leta pa dakò. A laj de 9 an, kote m ap viv, zanmi ki antoure m pral fè gwo enpak sou mwen, jiskaske m pèdi bon levasyon m te genyen lè m t ap viv kay paran m nan. Manman m ak papa m deside ke yo p ap rete nan peyi blan pou tout vi yo, epi yo deside travay di, soti nan yon travay al nan yon lòt, pou yo ka voye fè byen Ayiti. Anpil lajan t ap fèt, men mwen ak de ti frè m yo t ap peri nan sa nou t ap wè, vi nou t ap viv ak zanmi nou t ap fè. De 4è di maten pou 1è apremidi, manman m ak papa m al nan yon premye travay. A 7è, mwen ak ti frè m yo leve pou nou lekòl a 8è. Lè nou retounen lakay nou a 3zè edmi, 4è, se lè sa a manman m ak papa m ap demare pou dezyèm angajman travay yo, 5è pou 1è di maten. Apre lekòl, nou vin manje, apre sa nou pran lari. Nou pran lari a pou jis lè nou sispèk manmi ak papi nan wout pou yo vin lakay. A laj de 9 an, m antre nan gang. Gang, se yon mo angle ankò ki gen pwononsyasyon kreyòl gang, ki se yon gwoup moun ki mete tèt yo ansanm epi ki kwè nan yon sèl bagay, yon sèl fason a viv, gen prensip epi lòd yon antèt jeneral pase pou tout moun nan gwoup la obeyi epi viv dapre. Pli souvan antèt sa se moun ki plis mechan oubyen moun ki tchwe plis moun nan. Anpil fwa tou lidè sa se nan prizon li ye epi l ap pase lòd malgre li nan prizon. Epi si ta gen yon moun ki volye lòd sa, pinisyon an se lanmò. Pou vin yon vakabon se yon bagay ki fasil a fè, sèlman leve yon jou epi deside ke ou p ap tande nan zòrèy ou, di nenpòt sa ou vle avèk bouch ou, epi goumen nan lari yon fwa, epi touswit ou pran grad kòm vakabon. Men pou vin yon manm nan yon gang, se pa bagay nenpòt moun ka dakò. A laj mwen te ye a, se sèlman pote mouchwa ble m nan pòch mwen, goumen lekòl epi nan lari, ankouraje timoun parèy mwen pou yo renmen koulè ble a, apre sa, pote kòb kokayin ak zam pou nèg yo lè yo deyò nan pwogram, kote lapolis ka sanzatann pran fouye moun. Poutèt laj mwen epi fòs mwen, polis yo p ap janm fè ide pou yo fouye m. Epi gen de pwogram ki konn ap fèt kote y ap tcheke tout moun pou zam, men lè m pase yo pa menm okipe m. Epi sa te pèmèt nèg pa m yo gen zam yo sou yo pandan yo nan pwogram nan. Sa te fèt konsa paske nou fè anpil tan ap viv nan lari a kote yo t ap swiv nou. Leswa, n ap kwaze avèk bandi zòn yo, epi de jou an jou yo kòmanse ap tolore nou dèske nou te jèn epi nou te gen kèk kalite lakay nou ki te fè yo plezi, tankou basketball. Baskètbòl se yon spò ameriken ke anpil moun lòtbò bay anpil valè. Anpil fwa, baskètbòl konn yon delivrans pou jèn ki leve nan geto, ki pa t gen pyès lòt mwayen pou yo soti nan sa yo ye a. Geto a bay anpil gran jwè nan baskèt la, paske nou bay tout tan nou nèt nan spò a, dèske nou konnen se chemen sa ki ka fè nou milyonè demen. Se akòz de basketball ki te pèmèt mwen antre nan gang, san m pa t pase anba okenn sakrifis ke yon fiti manm gen pou sibi. Pou yon jèn gason antre nan gang, fòk tout ansyen manm yo fè kolonn sou li pou yo bat ou ak kout pwen epi kout pye jiskaske yo twaka touye w. Pou jèn fi yo menm, se bagay ki pi tèrib, fòk tout gason yo kouche w, youn apre lòt. Gen plizyè rezon jèn yo antre nan gang lòtbò. Genyen se yon foli. Genyen se pou yo ka santi ke yo fè pati yon fanmi. Paske anpil paran pa konn bay afeksyon, epi nan gang ou konn jwenn yon afeksyon rizib, tankou yo renmen w. Gen lòd se pou pwoteksyon. Gen defwa tou, lè ou antre nan geng, ou fè anpil lajan. 10 an, 11 an, 12 an, 13 an, se te moman nan lavi m ke m lite anpil nan sans goumen. M lekòl m ap goumen. Nan bis pou m vin lakay m ap goumen. Nan lari m ap goumen. Menm lakay mwen m te nan lit. Papa m se te yon nonm m te pè anpil. Vin rive yon moman kote tout sa ki pase mal nan kay la se mwen k ap peye l. Epi bò kote pa m, nan mache fè vakabon, m pa t ka antre lakay a lè yo te mande pou m antre a. Sa vle di rive yon moman kote papa m t ap eseye fè dwat yon bagay ki te kwochi, epi sa pa t ka fèt. Malgre baton, se pi lwen, pi fon m t ap antre nan chimen. Lè manm gang mwen yo vin aprann ke papa m t ap kale m, yo eksite, epi yo di m yo p ap dakò sa. Epi m di yo poze! Poze! Se papa m li ye, m p ap ka kite nou fè l anyen. Malgre sa, yo fache. Men m di yo non. Epi yo di anben fè atansyon pou misye pa ba w kou devan nou sèlman. A 15 an, m deside m p ap kite papa m ban m kou ankò. Epi m defann tèt mwen pandan li te vin pou l kale m paske m te antre twò ta lakay la. Jou sa a, li deside pou m kite kay la oubyen l ap kite kay la. M te tou bezwen sa epi m rele taksi, m pran rad mwen, m al kay yon bon zanmi. M fè 15 an, 16 an, 17 an, 18 an ap mennen yon vi banbòch, gaspiye lajan, kouche fi, fimen, bwè tafya. Baskèt te ban m yon popilarite ki te twò bonè pou mwen, epi dèske m pa t kay paran m, m te gen posiblite pou m pase tout dezi lachè m lè m vle, jan m vle, kote m vle. Lekòl vin ap achte figi m. Dèske m se yon gran jwè, pwofesè yo ak direktè a vin ap ban m pwen epi mwayen san m pa travay pou yo. Mwen prèske pa mete pye lekòl la. Se leve maten al pran zanmi epi fi lekòl la pou nou ka al fè fèt pandan lekòl ap fonksyone. Nan reto epi filo, gen yon lekòl prive ki deside pou m al jwe pou lekòl yo a. M kite lekòl leta epi m al lekòl nan yon zòn kote tout kalite moun pa t ka frekante paske se te yon zòn kote gwo moun te rete. Malgre lekòl la deplase m pou m al viv nan yon lòt zòn epi machin pou m al lekòl anyen pa t sou kont mwen. M te toujou rete nan vann dwòg la. Se tankou m pa t santi m byen si m pa t pase nan geto a. Ekip lekòl la te vin ap fè bèl bagay nan zòn nan, nou t ap kale gwo ekip epi anpil moun te pran nouvèl de nou. Match nou kòmanse ap pase sou televizyon. Pandan George Bush te prezidan, ekip la manje kay prezidan de fwa. Baskèt fè m wè epi vizite anpil gwo kote epi ban m kontak anpil gwo moun. Nan 2005, m pran desizyon pou m al fini lekòl Miami, pou m te ka jwenn bous fakilte pou Miami University. Malgre m te jwenn kèk gwo fakilte ki t ap ekri m lèt pou m chwazi al nan fakilte pa yo a, men m te vrèman renmen al lekòl Miami paske m te fè rechèch ke gen anpil plezi Miami. Lè m rive Miami, se tankou se moun zòn nan m te ye. Touswit, moun tout nasyon vide sou mwen. Zanmi agoch adwat. Popilarite pwodui Florid m pa t janm genyen Kansas City. Men tout bagay pral chanje kèk mwa apre m rive. Se te yon sware, m te avèk yon zanmi, epi nou t ap vire nan machin. Se mwen ki t ap kondi. M ta pral mennen misye nan travay, men avan sa m rive lakay la pou m benyen paske m pa t ap antre lakay ankò pou jounen an. M antre, epi pandan m ap benyen sanble dòmi pran misye nan machin nan, men li leve, Lè misye leve, li ouvri pòt machin nan epi li antre san li pa fèmen pòt machin nan. Lè nou soti, m di misye, Yow! E pa ou kite pòt la ouvri? Li di m ann ale paske m pral an reta. M pa panse plis ke sa epi m demare machin nan. Pandan m soti nan parking lot la, m rive nan yon stop sign. M kanpe, m gade agoch e adwat. Pandan m gade adwat la, m wè yon machin polis ki ban m fas li. M pa pran sa pou anyen, epi m fè agoch. Lè m fin fè agoch la, m wè machin lapolis la ap avanse. M fè yon lòt goch ankò, epi yon limyè wouj kanpe m. Pandan m ap tann limyè a, machin lapolis la pase limyè dèyè m. Mwen menm ki konnen machin nan te legal, epi m pa t gen zam sou mwen, m pa t gen dwòg, m mande patizan èske li gen anyen sou li, li di m wi, men li sere l nan stash la. Stash se yon kote nou te fè yon enjenyè mete nan machin nan pou nou sere kokayin nan machin nan. Se yon kote pyès moun pa t konnen paske nou te fè bòs la kreye pou sa menm. Pandan li di sa, m gade kote stash la te ye a epi m wè l ouvri. M di epa w kite l ouvri. Touswit m fèmen l. Epi fas la antre anndan machin nan epi yon figi sede monte kòm makiyaj. Lè m kanpe machin nan, lapolis la di pou m soti nan machin nan. Epi li mete m nan minòt. Apre sa, l al mete m dèyè machin li an. M vrèman etone paske li pa mande m pyès kesyon. Apre sa, l al sou bò patnè a, epi m wè l ap pale avè l, men m pa ka tande anyen l ap di l. Pandan patnè a anndan machin nan, lapolis la lonje, epi m wè l ap manyen. Apre sa, li fè lòt patnè a soti, epi yon lòt machin lapolis parèt, yo mete patnè a ladan l. Sanble pandan l ap manyen an, se nan stash la l ale dirèkteman. Li peze makiyaj ki parèt kòm CD a, epi depi w peze li, bout figi CD a tonbe, e apre sa, si w konnen te gen yon bagay dèyè l la, w ap peze l ankò, epi l ap ouvri, epi yon lòt bagay ap soti, epi stash la ap tou ouvri. Ok, apre yo fè sa, lapolis la vin kote mwen, li mande m pou kiyès kokayin nan. M di konsa, m pa konnen ki kokayin sa. Epi li di, anben, lè w rive nan gadavi, w ap konnen ki kokayin sa. M arive fè kèk èdtan nan gadavi, epi m peye yon frè pou yo lage m. Depi jou sa, bous fakilte vin enposib pou mwen, paske sanble patnè a te di se kokayin pa m, epi dosye a tou ploge. Malgre tout sa m fè, tout fakilte m tcheke, yo tout kite m antre, apre sa, yo pral di m yo pa ka fè anyen pou mwen paske m gen dosye dwòg. M vin rive yon moman kote m di m ap lage m nan lari a nèt. M pa pral travay pou pèsòn. M ap vann dwòg jiskaske mwen rich. Epi si m mouri, djòb pa m. Lavi dilè dwòg la se yon vi ankò ki totalman satanik. Epi malgre tout kòb yon nèg te ka genyen, ou p ap janm satisfè. Epi kòb la p ap rete. Se tankou lajan yo te gen pye. Epi ou p ap pa gaspiye l paske ou toujou wè kibò ou ka fè l ankò. Dòmi ou vin pa anpè, ou pa fye pyès moun. Apre sa, gen yon ògèy k ap fin avè w piti piti. 2008, m pral fè yon bèl kòb, pi m ap prepare m pou m antre nan rap ameriken. Yon fason pou m pwòpte lajan m genyen yo pou m ka legal. Kòb la vin tonbe, apre sa Bondye mete m atè plat. Apatman m t ap viv la pran dife, epi m gen pye dwat mwen ki pran dife, epi pou m sove nan dife a, se yon vit m pete pou m lage kò m anba. M fè plis ke 6 mwa m pa ka mache, epi anpil doulè maten, midi, swa. Apre 5 mwa apre a, tout kòb mwen pase nan okipe zanmi. tretman. M te gen yon mennaj ki te ansent ak pitit mwen, m oblije ap prepare pou pitit la pandan pye a pa bon an epi kòb la pase. M rete konsa epi m blanch nèt, menm yon dola m pa genyen. Epi sa k pi mal la, m kokobe. Tout zanmi kite m, m vin ap soufri. Kay mwen bout epi m pa gen pyès kòb pou m renouvle. Se te mwen ak yon ti frè m sèlman ki rete nan kay la. Nou fè plizyè jou ap viv nan fènwa paske konpayi limyè a te voye fèmen limyè nou dèske nou pa t peye. Epi mèt kay la pase chak jou pou li fè nou konnen fòk nou soti. Malgre doulè nan pye a, m oblije ap eseye mache sou pye a avan lè. Anfen, m chache yon fason pou m bwate sou li, malgre anpil, anpil, anpil doulè. Yon jou pandan nou soti byen bonè pou lè mèt kay la vini pou l pa wè nou, nou retounen ak yon lè ki ta pou nou antre dòmi. Nou wè pòt la fèmen epi kle a chanje. Jou sa a m al yon kote poukont mwen epi mwen kriye anpil, paske m pa t wè sa m ta pral fè. M pa t gen yon dola nan pòch mwen. Pye a te anraje ak doulè, m te fatige, grangou, epi dòmi te nan zye m. Sa k pi mal la ti frè m te avè m. M rele zanmi, anyen. M moute, anyen. M desann, anyen. Anfen, nou chache yon chanm lavadò pou nou dòmi pou sware a. Nan demen maten, nou leve bonè pou moun apatman an pa t wè nou t ap dòmi nan chanm lavadò a. Epi nou wè tout mèb, kabann, televizyon, rad, menm pyès enpòtan nou nan fatra. Pandan m ap gade bagay yo, ti frè m nan mande m, Yow, sa nou pral fè? M di l kisa nou gen la? Li di m nou gen yon ti kokayin la wi. M di l konbyen li ye? Li di m genlè 50 dola. M di l nou bezwen 2 zam. Nou te gen yon zam nan kay la men m sispèk yo pran l paske m pa kwè yo t ap jete l. M di l nou pral kote yon blan ki gen zam epi m ap ba l kokayin nan pou l prete nou zam nan. Apre sa, n ap friz nèg k ap sot nan pwogram pou nou ka fè kòb lòt zam nan. Apre nou gen lòt zam nan, nou pral friz tout nèg nou te konnen ki gen nan men yo. Ti frè m nan di m y ap konnen se nou wi. Epi m di l n ap fin friz yo epi n ap retounen Kansas, nan peyi nou te leve a. Si nou sispèk yo konnen nou vre, n ap touye yo. Ebyen, malgre nou t ap soufri, nou oblije t ap byen planifye tout friz nou ta pral fè pou lapolis ni bandi parèy nou pa t gen kontwòl nou. Paske nou te apye, nou pa t gen machin epi nou te gen gwo zam sou nou. Pou lapolis pa rive sou nou, nou tou de koupe cheve nou. E malgre nou pa t gen kay pou n rete, nou te toujou fè yon fason pou n rete pwòp epi byen abiye. Chak maten, nou pase nan yon magazen diferan epi nou soti ak rad san nou pa peye pou yo. Nou kase kay pou nou benyen pandan moun pa la epi nou soti al mete kontwòl sou moun n ap kontwole yo. Sa pa t pran lontan epi nou deside nou pral frape. Jou pou premye friz la fèt la rive, li fèt epi nou achte yon machin, men nou pa t ko ka lwe kay paske dosye m te sal. M pa t ap jwenn bon kote lwe mwen plis frè m nan pa t gen laj. Nou te deside tou nou pa t ap rete Miami ankò. Pandan n ap kontwole lòt friz yo, nou oblije ap lwe otèl pou nou dòmi. Men lajan tèlman twòp sou nou, li vin yon anbarasman. Gen yon lwa ki di si lapolis kenbe w avèk plis ke 10,000 oubyen 10,000 dola won, y ap arete w pou yo mennen ankèt sou ou. Nou vin ap mete kòb nan sak epi sere yo nan koridò nou sispèk moun pa ap frekante. Yon sware, pandan m nan yon zòn m ap planifye kòman m ap met fen aswè a, m gade yon machin nan retwovizè mwen k ap apwoche. Apre sa, m wè limyè l fèmen. Li tèlman fè nwa, m vin pa gen kontwòl machin nan epi m retire zye m nan retwovizè a. Kèk segonn apre, bal anvayi machin m te ye a. Touswit, m lage kò m nan chèz dèyè yo epi m ap chache lonje kò m tou long dèyè a, men m te twò long. Frè m nan pa t la, epi m pa t nan pozisyon pou m te tire ditou, paske bal anvayi machin nan nèt. Machin nan vin gen sant metal k ap brile. Rive yon moman kote m ap aranje kò m pou m wè ki kote m ka livre pou yo tire m, paske m santi yo pral desann machin nan pou yo fin fè sa yo te vle fin fè avè m nan. Bal! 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 Sènen machin nan. Apre sa, m wè m pa tande anyen ankò. Se lè sa a kè m kase pi plis. M di y ap vin wè èske m mouri. M deside pou m fè tankou m mouri, men m di yo p ap kwè paske m pa gen san sou mwen. Kounye a m ap sere kò m pou m pran bal yo, men nan lespri m di nenpòt kote m pran, m p ap mouri. Apre detwa minit, m fè yon ti leve pou m wè èske yo la toujou. Lè m gade agoch, kote bal yo t ap soti a, m pa wè anyen. M gade devan, m wè machin nan k ap fè adwat, epi touswit lapolis anvayi m, epi yo arete m pou yo mennen ankèt. Apre kèk èdtan, yo lage m. Nouvèl lanmò m te gaye. Lè moun wè m se tankou yon zonbi, epi ni mwen, m fè plizyè semèn m pa ka manje. M pèdi machin nan ak tout sa k te ladan l. Lè lapolis lage m se tankou nou retounen ak zewo ankò. Bandi parèy nou te lage dèyè nou, yo vin sispèk se mwen ki t ap fè friz yo. Gen nan yo ki al pote rapò bay lapolis, epi gen nan yo se nan ekchanj katouch sou gran ri nou te ye. M vin deside fòk mwen kite Miami. Men avan m t ap fè sa, m di konsa n ap fè yon dènye kou. Kou a fèt pandan nou fin kite zòn kote nou fè kou a, nou deside pou nou achte tabak pou n ka jwenn pou nou fimen avan nou antre. M pase nan yon premye boutik, epi m wè machann nan sispèk sispèk. M mande l pou papye tabak la, li di m li pa genyen l. M pa okipe l, men sanble yo te pase zak la sou televizyon epi yo te gen kontwòl machin nan. Pandan m ap soti nan boutik la, m voye je dèyè epi m wè machann nan nan telefòn. M pa t okipe sa paske m pa t kwè jis kote m te ye a, moun t ap swiv pwogram televizyon pou jiskaske yo t ap wè machin nan pou yo idantifye l. Lè m antre nan machin nan, ti frè m nan mande m sa misye gen la. M di l genlè li pè epi li pa vle vann mwen. Apre sa, m stat machin nan, m al nan yon lòt boutik epi m achte papye tabak la. Apre m fin peye pou tabak la, m soti nan parking boutik la pou m met tèt kote nou te pral pase sware a. Apèn m soti, epi yon limyè wouj pran m nan wout la. M fè ide pou m vyole limyè wouj la, men m te gen yon aparèy elektwonik nan machin nan ki pou sinyale m lè gen machin lapolis nan zòn nan. Epi m voye je sou li, m wè li t ap ban m sinyal. Lè m voye zye m nan otovizè a, m wè yon machin lapolis sou bò goch mwen, dèyè yon lòt machin. M oblije ret tann limyè wouj la tounen vè. Lè limyè a tounen vè, m demare epi m kòmanse pran wout lakay mwen. Kèk minit apre, m tande yon bri nan machin nan epi m vin reyalize ke aparèy pou detekte lapolis la t ap limen epi l ap fè anpil bri, ki vle di gen anpil lapolis nan zòn nan. Men lè m gade devan m, m wè se tankou sèl mwen ki te sou wout la. Men lè m voye je dèyè m, m wè yon lame lapolis dèyè m. Touswit, m bese volim radyo machin nan, epi m di frè a, Polis! Misye gade dèyè epi touswit misye kòmanse panike. M di l poze w, m pral pase, m pral bay gaz, epi m ap antre nan gèto epi n ap pran apye. Misye dakò, men kou m fè sa pou m bay gaz la m santi yon gwo limyè ki kouvri machin nan. Epi m voye zye m anlè, m wè yon elikoptè k ap kontwole nou pou lapolis yo. Depi la m wè nou p ap ka epanye elikoptè a epi m chanje plan. Te gen yon ti rivyè, yon ti rivyè ki te pi devan nou epi m di frè a pou l ranmase tout bagay, lajan, dwòg, zam, telefòn. Epi lè nou rive bò kot larivyè a, m t ap fè yon ti frennen epi pou li voye tout bagay jete. Touswit, li kòmanse ap siye, kòmanse ap siye zam yo, dwòg yo, pou lè yo ta jwenn tout bagay sa yo pase yo nan aparèy pou yo pa jwenn pwent nou sou li. Lè m rive bò rivyè a, m fè yon ti ralanti, epi nou jete tout bagay. Apre sa, m kòmanse ap bay gaz pou m wè si m te ka elwanye polis yo kanmenm. Paske machin nou te gen an te sipoze kapab, men elikoptè a te bay pwoblèm. Epi yo kòmanse fè lapolis pi devan mete gwo pik an fè ki pou plat kawotchou machin nan. Nan zòn sa yo lapolis te renmen tire nwa paske te gen anpil rasis nan mitan yo. Mwen menm ki konn sa, m di nan kè m, m ap kanpe machin nan, men m p ap kanpe l yon kote ki pa gen kamera. Pou yo ka gen krentif tire nou. M fè yon bon ti tan m ap fè kous a lapolis nan West Palm Beach. Apre sa m rive yon kote ki gen yon bank epi plizyè lòt gwo biznis nan zòn nan. Epi m deside m ap kanpe la paske te gen anpil limyè epi m konnen pa t ap manke kamera nan zòn sa. M kanpe machin nan, epi vrèman vre, si se pa t la m te kanpe machin nan lapolis t ap fizye nou paske yo di lè elikoptè a ale yo pral jwe yon ti boul avè m. Sa eksite m pou m di yo anpil betiz, epi lè elikoptè a ale, m wè yo rele youn ak lòt, gen lòt ki vire do yo. Sa ki te nwa yo vire do yo, epi yon bann lapolis blan kòmanse ban m tout kalite kout pye, kout pwen, kout zam, nenpòt kote yo te jwenn. Epi m te nan minòt, m pa t ka epanye pyès nan yo. Apre sa, yo mennen m nan gadavi pou y al fè entèwogasyon. Pandan y ap fè entèwogasyon an, m pa reponn okenn kesyon, epi m di ti frè m nan pou l fè menm bagay la. Dèske yo pa t jwenn anyen nan machin nan, yo arive lage ti frè m nan, epi yo lage tout kalite dosye sou mwen ki t ap kondi a. M fè prèske ennan m ap mache devan jij. Anfen, yo arive pa jwenn mwen koupab, malgre tout sa yo te mete sou mwen yo, dèske m pa t reponn, m pa t pale, m pa t enkrimine tèt mwen nan entèwogasyon an, yo vin pa gen anyen pou y al prezante devan jij la. Epi viktim yo te arive bay manti. Malgre yo jije m pa koupab, lapolis deside yo p ap lage m paske yo konnen se mwen ki te fè krim yo vre. Yo kenbe m de twa jou anplis malgre yo pa t jwenn mwen koupab. Apre sa, yo mete tèt cho ak imigrasyon pou yo ban m presyon depòtasyon. Ebyen m pa t pran nan presyon an. Men m pa t dakò fè yon lòt 5 an nan imigrasyon ap goumen ak lajistis pou yo lage m. So kou m rive nan imigrasyon, m di yo m vle siyen papye depòtasyon m nan. Epi sa te fèt konsa. Men menm jou m siyen papye m yo, 12 janvye frape Ayiti. Se tande m ap tande ke Ayiti pa t bon epi yo pa t ap ka depòte m. Apre 3 mwa e kèlke jou imigrasyon lage m nan kondisyon ke m ap fè rapò avèk yo chak mwa epi pou m pa nan pyès rapò avèk lajistis. Nenpòt ti bagay m fè, yo t ap rearete m pou yo depòte m. Mwen ki konnen sa, M te tou deside m p ap rete Miami ankò, pou tantasyon lajan oubyen retalyasyon bandi pa t pèmèt mwen fè sa m pa t dwe fè. M retounen kay manman m epi papa m. Apre yon mwa, gen youn nan manman pitit mwen yo ki deside pou li kite Miami pou l vin jwenn mwen Kansas. Malgre m di l, m p ap ka fè anyen pou ou. Si ou vini, se ou ki pou travay epi fè tout bagay pou jis m ka fè yon fason ak mizik mwen yo, li dakò. Li vini ak tout pitit fi m nan Kansas. Samantha, oubyen Samantha, se manman pitit fi m nan. M gen yon ti gason ki rele Renari epi yon tifi ki rele Sanaya. M rankontre Samantha Florid pandan bagay yo te bon pou mwen. Men lè bagay yo pa t bon, li te toujou la. Malgre li pa t ka fè anyen pou mwen, men li te montre m li pa t renmen m ak enterè. Pandan m nan prizon, se li ki te sipòte m nan fason li te kapab. Men te rive yon moman, tout moun te wè m pa t ap janm lage nan prizon ankò. Tèlman dosye yo te lou. Samantha al renmen ak lòt gason. Epi m arive konnen paske li fè yon bon ti tan li pa ekri m nan prizon an. Nan jou jij la te di m pa t koupab la, Samantha vin wè m, epi li te kontan. M pa mande l kesyon sou rezon li pa t janm vin wè m ni ekri m nan, sèlman m te konn tout bagay. Apre sa, imigrasyon vin pran m epi Samantha dekouraje ankò. Li lage m, men m te konprann. Jou yo lage m nan imigrasyon, premye moun m al wè se te Samantha. M te anvi wè tifi m nan. M pase 2 o 3 jou avèk yo epi m retounen Kansas kay papa m. Kèk semèn apre, Samantha deside se bò kote m pou l ye, epi li vin jwenn mwen Kansas. Li travay epi nou kite kay papa m. Nou lwe kay pa nou. Men se li menm sèl ki t ap fè tout bagay, paske dosye m pa t pèmèt mwen travay, epi lapolis t ap siveye m pou yo pran m pou nenpòt ti bagay m te fè. M fè 3 mwa m ap evite tout sa m kapab pou m pa tounen nan prizon. Men nan mwa desanm, Samantha ta pral fè pi gwo erè li te ka fè, epi lapolis t ap pran m pou yo depòte m. Mizik se yon don ke Bondye ban mwen. M ka ekri nenpòt rit mizik kounye a granmèsi ak Lespri Sen an. Men avan m te konvèti se rap m te renmen. Epi se rap ki te tout espwa m pou m kite chimè. Rap se yon rit mizik ki la depi 1970 yo. Men se nan 1980 rap kòmanse ap evolye Ozetazini. Nan kòmansman, rap se te kèk jèn nan geto Brooklyn, New York ki te pratike l. Malgre yo te nan geto, sa pa t vle di yo te vakabon pou sa. Sèlman te gen anpil rit ki t ap evolye nan lè a, epi yo menm yo te deside evolye avèk rap. De jou an jou, rap pran level nan geto. Tout kote kounye a tout ti nwa t ap rap. Moun blan yo pa t pratike rap paske pou yo se te bagay moun nwa sa te ye. Mizik moun blan se te rock and roll, ki se yon fason, yon fòm de konpa ameriken. Nan 1990, lè gang epi dwòg t ap evolye Ozetazini, rap tou jwenn level li. Tout gwo bandi oubyen gwo dilè t ap rap paske te kòmanse gen anpil kòb nan rap. Jounen jodi a, rap vin yon bagay ki parèt sal, paske moun ki vin ap fè l yo pa kite bon egzanp. Epi sijè mizik yo se de bagay ki pa fè sans e ki gate anpil bon levasyon nan lajenès yo. Men rap se yon fòm yon moun ka eksprime yon istwa oubyen fè yon mesaj pase. Ditou, se pa peche. Lè m aprann imigrasyon ta pral lage m, sa te fè anpil lapolis e prizonye prizon yo kontan anpil, paske yo t ap atann pou yo wè m nan televizyon kòm yon gwo atis. E m te prepare pou sa tou. Anpil nan lapolis yo te konn vin nan chanm prizon m pou m chante pou yo. Epi chak swa, tout prizon an te reyini pou m chante pou yo avan y al dòmi. Pandan m nan prizon, non m te gentan nan anpil lari kòm yon gran atis, men sèlman lari a pa t ko konnen m, ni tande m. Samantha menm pa t vle rap pou mwen paske li te mete nan tèt li, kou m vin rekonèt epi m te nan pozisyon pou m fè pou tèt mwen, m t ap kite l pou yon lòt fi. Vrèman, sa te nan lide m. Se pa pou di m t ap kite l pou yon lòt fi, men m pa t gen plan pou m te rete ak okenn fi. Tout dezi m se te pran fi, kite fi, gaspiye lajan, fimen bòz, epi woule bèl machin. Se sa ki lavi tout gran rapè ki egziste Ozetazini. Satan ba w fi tout kote w pase, lajan ou pa ka kontwole, epi tout bèl bagay ki egziste sou latè. Ou menm ou gen devwa pou chante pou li epi mennen moun a lapèdisyon. Jounen jodi a, rap bay anpil pwoblèm nan sosyete a. Rap vin yon bagay ki piman dyabolik. Pou yon atis jwenn siksè oubyen reyisi nan rap, fòk ou dakò pou vin yon bandi oubyen gen yon karaktè dwòl. Fòk ou pa respekte moun, fòk ou derespekte fi, e fòk ou gen dosye lapolis. Tout bagay sa yo se yo menm ki pral fè ou gen anpil pèp dèyè w, paske lèzòm vin rayi sa ki bon, epi se nan sa ki mal yo pran plezi. Antouka, avan m te al nan prizon, m fè kwazman ak anpil gwo atis k ap mennen pou lemoman. Lè m kwaze avèk yo, m pa t ko enterese avèk rap, men yo te ban m konsèy pou m antre nan rap paske m te sanble ak yon rapè. Apre plizyè moun ban m konsèy la, m kòmanse aji. M antre nan estidyo epi m fè yon premye mizik. Se tankou m te konn fè sa deja. Vwa m te parèt tankou yon gwo atis epi mizik la te nan sans moun, te nan sans moun ki te antoure m yo. M kòmanse ap jwenn estidyo gratis, epi moun ki dakò avanse avèk pwojè yo, men lè lapolis te mete men sou mwen an chalè a bese frèt. Pandan m nan prizon an, m fè rankont ak pi gwo atis epi m aprann anpil bagay ki pèmèt mwen fè mizik pi byen. Yon lendi maten, m leve pou m al fè rankont ak yon gran enjenyè pou m soti mizik avè l e pou m wè kòman nou ka negosye yon kontra. M te oblije fè Samantha konnen sa paske mizik yo te kòmanse ap mache nan zòn nan, epi vire tounen moun t ap tcheke m pou pwogram. Pandan bagay yo t ap devlope, m wè Samantha pa t nan pwòl ditou, men m pa t bay sa valè paske m pa t kwè li te gen mal nan lespri l. M sèlman konnen li te pè pou m pa t kite l. Pandan m ap mete rad sou mwen, m wè Samantha ban m yon rega sou kabann nan. M mande l, Epa w gentan leve? Paske li te uitè, nevè dimaten. Se nan zòn midi li konn abitye leve dèske li travay leswa. Lè m mande l epa li leve a, li reponn mwen, Humm. Apre sa, li chita sou kabann nan, l ap gade m k ap abiye. Pandan m ap met jakèt sou mwen, m pran telefòn mwen pou m rele moun k ap vin chache m yo. Epi Samantha di m pou m ba l telefòn nan. M di l tann mwen, m ap fè yon apèl, epi li di non, ban m telefòn nan. Lè l di sa, m wè ke li te vrèman fache. Epi m di l sa w gen la a? W ap tann mwen fin pale? Touswit, li vole sou kabann nan pou l vin rape telefòn nan nan men m. Epi m gade l, m ba l telefòn nan. Apre m ba l telefòn nan, li pran ti fi m nan epi l al nan douch la. Pandan li nan douch la, m t ap chache kaye m epi m t ap tann mesye ki t ap vin dèyè m yo. Se rete m rete epi m tande Samantha k ap kriye nan douch la. M pa bay sa valè paske m di genlè bagay jalouzi l ap regle epi m p ap kite l deranje m paske fò m konsantre m pou reyinyon an. M rete epi m tande yon vwa ki ap pale avè l ki parèt tankou vwa operatè lapolis. Sa te vrèman etone m paske m pa t wè kisa li te ka ap di avèk lapolis. M parèt nan douch la pou m wè sa l te genyen, epi li fè yon bri sou mwen, li di m, Go away! Ki vle di soti la. Pandan li di sa, m tande lapolis yo k ap mande l, Where are you? Ki tradui, Ki kote w ye? M sezi. M mande l, Kisa w genyen? Kisa m fè w? Li reponn, Go away! Tèt mwen pati. M kòmanse ap fè move panse pou m ta tchwe Samantha, epi pou m kite zòn nan, men, m wè sa pa ta bon pou pitit fi mwen an. Anfen, m deplase, m monte kay yon vwazen pou m eksplike l sa matmwazèl la t ap fè a. Tout moun te sezi, yo t ap mande poukisa. Kisa ou fè l? M di yo anyen. Gen yon manmi ki desann al pale avèk li, men li pa ouvri pòt la. Nan dezyèm desann manmi an, li ouvri pòt la. Epi m tou desann pou m al pale avè l. Lè m antre, li kòmanse ap kriye, epi l ap mande padon. M di l pa gen pwoblèm. Sa pa enpòtan. Epi m di l kisa lapolis yo di. Epi li reponn mwen yo nan wout paske li te arive akwochte telefòn nan. M di l enben kisa w ap di yo? Li di anyen. Epi m di non, fòk ou di se pa t ou ki te rele yo epi li dakò. M soti, m al kay vwazen an pou m tann polis yo ale. Lè polis yo fin ale, m desann al lakay la. M mande l kisa yo di. Li di yo pa di anyen, men yo fouye kay la epi yo jwenn kat prizon w nan. Yo pran non w epi y ale. Depi lè sa a, imigrasyon ap siveye m pou yo mete men sou mwen. Rankont lan te mande pou m fè kèk jou sanzatann nan yon lòt vil ap rekòde mizik. Jou m retounen lakay la, yo tann nan sware epi yo debake sou mwen, yo arete m pou depòtasyon. Pandan m nan imigrasyon, Samantha ekri m pou l mande m padon, eksetera. Men sa yo pa t enpòtan. Yo pa t enpòtan pou mwen. M te sèlman mande l pou l rele mesye estidyo yo pou l eksplike yo sa k rive pou yo ka lage m si yo kapab, paske m te kwè yo te gen posiblite sa. Men li pa fè tchèk sa. M vin bay sa yo vag, paske m pa t gen kontak pyès moun deyò a. Kounye a m t ap prepare pou depòtasyon. Kanmenm, m fè yon fason pou m alèz a Samantha paske m jije m t ap bezwen l pandan m te Ayiti. Vrèman vre, si se pa t pou Bondye ki pase pa Samantha, grangou t ap fin avè m Ayiti pou premye dezan m yo. M antre Ayiti avril 2011. Touswit, m antre nan vann dwòg. M ka fè kòb manje m. Men sa pa dire lontan paske m vin sispèk kout dwèt ap fèt epi zanmi m kòmanse ap trayi m pou siksè m m t ap kòmanse fè nan domèn nan. Pou m sove lavi m, m oblije bay vag. Sa vin rann mwen ap soufri paske m konn fè de twa mwa Samantha pa voye kòb pou mwen. Se lè l ap antre Ayiti, li konn voye kòb pou m prepare kote l ap desann epi manje pou tan l ap fè yo. Apre sa, m ka rete yon de twa, 400 pou m amize m apre l ale. Jiyè 2013, apre kèk mwa ap soufri grangou, m aprann papa m te isit. Epi m pase wè l nan peyi kote l leve. Malgre nou fè plizyè ane san nou pa pale, epi nou pa t byen paske li di m fè l anpil bagay ki pa t bon. E mwen tou m jije ke li fè m anpil bagay m santi ki pa t bon tou. Men lè m al wè l nan 2013 la, li te vrèman kontan. Epi li byen resevwa m. Li menm mande m pou m vin rete bò kote l. M dakò. Epi m kite Dezam, kote m t ap viv la, pou Labadi, peyi papa m. M te santi m pi konfòtab nan peyi papa m. Epi anpil bagay ta pral chanje nan lavi m nan jou ki ta pral vini yo. Bòz se yon plant ke Bondye kreye pou rezon ke sèl li menm konnen. Men gen kèk kote yo itilize plant la kòm medikaman. Bon non plant la se marijuana. Nan tan lontan, gen kèk nasyon ki te konn fimen oubyen bwè te marijuana pou yo ka jwenn apeti pou yo manje, epi dòmi, paske yo te konn travay di anpil. Lè ou fimen oubyen bwè te marijuana li mete w ba, epi ou pa santi w nwi de anyen. Avan efè a ale, l ap ba w yon apeti pou w manje, apre sa w ap santi w gen dòmi nan je w. Se yon dwòg ki ka rann ou vin esklav li. Se yon plant tou ke Satan itilize pou l dejwe anpil moun. Bondye ki kreye tout bagay, men depi lontan Satan ap pran sa Bondye kreye pou l fè moun dezobeyi lapawòl. Lapawòl di, kò a se tanp Bondye epi nou pa dwe detwi tanp Bondye a. Yon moun k ap rale lafimen dife antre nan kò l, se yon moun k ap detwi tanp Bondye a. Lapawòl di nou tou pou nou pa esklav anyen, kit w ap bwè l oubyen w ap fimen l, depi w pa ka viv san li, ou vin yon esklav, epi ou peche kont lapawòl de Dye. Anpil moun ki fimen bòz gen tanperaman pou yo kite cheve yo grandi. Se espri demon ki fè moun fimen an menm ki fè sa. Li menm tou, li gen cheve long, cheve long anpil. Yon moun ki kite cheve l grandi, ki pa yon gason ki kite cheve l grandi, ki pa fimen bòz se toujou menm lespri a k ap gouvène l. Demon an pa bezwen pou aplike tout sa li fè yo pou l dirije w. Misyon yo se pou yo fè w dezobeyi lapawòl. Lapawòl di gason an pa dwe gen cheve long, epi nan je klè, m pral aprann ke cheve long se bagay Satan. Lè m vin jwenn papa m nan, li mande m pou m fè de bagay pou li. Apre sa, pou l ka alèz avè m. Premye bagay la, se te kite fimen. Kite fimen se te yon bagay mwen menm m te vle kite, men m pa t kapab. Pandan m kote papa m nan, m eseye kite l, men m pa t kapab. M oblije vin ap fimen an kachèt. Dezyèm bagay li te vle m fè a se koupe cheve m. Sa, m pa ta fè l pou pyès moun. M te renmen cheve m anpil. Li te vin yon idòl pou mwen. Men sanzatann m rete konsa, epi m ap fè panse pou m koupe cheve a. Yon apremidi, papa m rele m pou m al ede l debake yon kontenè, men nan plan n, se pou l fasafas avè m pou l ka taye cheve m. Sa fèt vre. Li rele m pandan m chita sou yon chèz, li mande m Son, epa w pa retire cheve a? M di l non, m pa ko jwenn moun epi sizo ki pou retire l pou mwen. Epi li di ebyen m jwenn yon moun. Epi li mete men sou zepòl mwen, li kòmanse taye. Pandan l ap retire cheve a, m pa santi pyès fòs pou m reziste, jiska li taye tout dread yo nèt, epi li brile yo ak dife. Apre li fin taye cheve m, m santi m gen yon fòs lou ki soti sou mwen. M santi m lejè. M santi m debarase. Men m santi m gen yon moun ki fache avè m, men m pa wè kisa k fè m santi m konsa. Men vire tounen m santi yon bagay ki tris anndan m, malgre pou mwen, m wè m pa t regrèt cheve a. Yon 30 minit apre m fin koupe cheve a m soti pou m al fimen. Se nan yon lakou fèmen m te konn al fimen pou m ka gen kontwòl papa m, paske li te vin panse m pa t fimen ankò. M te chita sou yon kabann, epi m fè tout sa m ap fè avan m fimen an. M achte tabak mwen, mete bòz la nan papye tabak, epi m kòmanse fimen. M fimen, m fimen, m fimen. Pandan m ap fimen an, m santi m nwi, paske m wè m pa t jwenn sa m te dwe jwenn nan. M santi tèt mwen te vid. Nòmalman, lè m te konn fimen, depi nan premye rale a, m te santi m ap travèse yon etap vag. Epi lè m fin jwi an nèt, se tankou anyen pa t vo anyen pou mwen. Epi gen yon jwa ki anvayi m. Men si m vle fache tou, m ap fè anpil dega san reflechi, malgre m gen tout konesans mwen sou mwen. Se tankou, sa m vle fè a m ap fè l, epi apre sa, m a wè m pa t dwe fè sa. Men pandan m ap fè l la, malgre ou konnen li pa bon, fòk ou fè l kanmenm. Antouka m fin fimen bòz la, epi m pa santi anyen. Men m santi m gen yon mal alèz, m santi m mal pou m pran souf. M pa t bay sa twòp enpòtans, se high m pa t high la ki te plis dekouraje m. Te gen kèk ti kouzen m la tou. M eksplike yo high la pa t fè m high. Epi yo di anben, woule yon lòt. M fè panse pou m woule yon lòt jwen vrèman. Men souf m m pa t ka pran an te kòmanse deranje m anpil. M panse pou m di moun yo sa, men m di non. Lè m di yo sa, y ap di se fimen m fimen an ki fè m sa. Pito m mande yo pou yo ranje yon kabann pou mwen atè a, pou m lage kò a. Yo fin ranje kabann nan, m lage kò m, epi m pa jwenn okenn soulajman. M santi souf mwen t ap diminye piti piti piti. Lè m wè sa, m leve epi m di moun yo m ale pou m ka wè si m sou kabann pa m, èske m a jwenn yon soulajman kanmenm. M soti, pandan m ap mache nan wout la, m santi m ap trepase. Li te gentan fè nwa. M wè papa m, m pase sou li san m pa di l anyen, paske m pa t bon ditou. Lè m rive lakay mwen, moun yo te gentan ap antre pou yo al dòmi. M antre, m lage kò m sou kabann nan. Anyen pa t chanje. Pito m te santi m pi mal. M vire sou do, anyen. M vire sou vant, anyen. M vire sou kote, anyen. M leve chita, anyen. Kounye a m fè panse pou m di moun lakay mwen sa, men m di non, y ap di se fimen an ki fè m sa. Pandan m sou kabann nan, m fè anpil panse de lanmò m. M wè vrèman vre m pa ka pran souf. M fè sa, m fèmen zye m, epi m wè yon tonton ak anpil cheve, m wè l ap fè wonn yon dife. M vap! M ouvri zye m pou m asire m pa t ap dòmi. Lè m ouvri zye m, m gade atè a epi m wè moun yo te gentan ap dòmi. M fè sa pou m rele yon ti kouzin mwen, men m di non li p ap ka fè anyen pou mwen. M fèmen zye m ankò, epi m wè ti tonton an retounen. Li te vrèman awogan, epi l ap vole ponpe, vole ponpe. Apre sa li gade m. Yon premye fwa li gade m, epi li retounen ap ponpe ankò. Li vire yon dezyèm fwa, li gade m, epi li di m, An! Ou koupe cheve a? M vap! M ouvri zye m ankò. Pandan m santi souf mwen tou jou ap ban m pwoblèm. Nan kè m, m di, O! Ki bagay sa a? M refèmen zye m ankò. Epi ti tonton an retounen, epi li rele sou mwen, Ou koupe cheve a? M ap tchwe w! Se nan cheve a fòs ou te ye. Kounye a m ap tchwe w! M te di w piga w koupe cheve a. M ap tchwe w! M ap tchwe w! Vap! Ankò m ouvri zye m. Vrèman vre m wè souf mwen te pi ba ke l te ye avan an. M kòmanse ap panike paske m pa ka pran souf. Touswit m fèmen zye m ankò. Epi ti tonton an retounen. Li di m oke, pou m pa tchwe w, leve sou kabann nan, pete pòt la epi pran kouri nan lari a. Si yo bat pou yo kenbe w, goumen avèk yo, fè yo lage w. Epi kouri! Kouri, kouri, ale lwen! M mande l kibò pou m ale, epi li di, Kouri, kouri! M ap di w lè pou kanpe. Tèlman m te dekouraje, m fè panse a pou m kouri a vre. Men nan kè m m di sa pa fè sans. Sonsonn pa fou. Si m fè sa y ap di m fou. Pandan m ap pale nan kè m nan, m wè ti tonton an di, Oke, ou pa bezwen fè sa. Jis rete sou kabann nan epi rele anmwe! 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 Pou jis tout moun leve. M panse ankò, Non, Sonsonn pa konsa. Sonsonn pa t janm konsa, y ap di m fou. Pandan m ap di sa, nan kè m, m wè yon pèsonaj ki chita ak tèt li atè. M fikse l epi m wè li pa fè anyen, li sèlman chita ak tèt li atè a. Apre sa, m voye zye m sou ti tonton an. M santi nan kè m pou m lapriyè, epi m di, Bondye, si w sove m, m p ap fimen ankò, epi m ap sèvi w. Apre m di sa, m santi souf mwen ap retounen. Pandan m sou kabann nan, sou do m, m gade anlè, epi m santi pou m di Bondye mèsi. M fèmen zye m, epi m di Bondye mèsi, e m al dòmi. Nan demen maten, m leve, m pa di okenn moun anyen. Sèlman m fè plizyè èdetan sou kabann mwen, m ap mande tèt mwen kisa k te rive m yèswa a. Lè m leve nan kabann nan, m gen yon sèl anvi fimen ki pran m. Vrèmanvre, m pran chemen an pou m al achte tabak pou m ka al fimen. Se pandan m sou chemen an m pral kwaze ak Jezi Kris. M te avèk yon ti kouzen m, li t ap mennen m kote yo vann tabak la paske m pa t konn zòn nan byen. Pandan m sou wout la, m wè yon bann moun sou wout la. M mande kouzen an, Sa moun sa yo ap fè la? Epi li di m, A, genlè kèk misyonè k ap preche levanjil. M di, O, sa bon wi, y ap preche levanjil? Li di, Wi. Yo ka eseye preche w la wi. M di, Se pa vre. Ann fè tankou nou prese epi nou pa wè yo, sa ka dekouraje yo pou yo pa kanpe nou. Epi m kòmanse mache rapid, tèt mwen atè. Lè m leve zye m pou m wè èske nou te prèske rive sou yo, zye m tonbe sou youn ki t ap fikse m, e m wè l ap fè sin ak yon lòt ki bò kote l. M di a kouzen an gen youn k ap gade m wi. Li di m pa di w. Lè m rive sou mesye a, m mete tèt mwen atè pou l pa t pale avè m. Men m tande li di, Bonjou. M pa reponn. Men m santi m pa t dwe fè sa. M leve zye m epi m di l, Kòman ou ye? Li reponn, Mwen byen wi, e ou? M di, M anfòm wi. M di l, Genlè w ap preche Jezi Kris? Li di, Wi. M di, Enben se byen. Jenès la bezwen sa. M ankouraje nou pou nou kontinye ak travay la. Li di, Se kiyès ou ye? M di, Yon depòte m ye wi. Li di, Ou t ap viv lotbò dlo? M di l, Wi. Li di, Ou pa ka tounen ankò? M di l, Non. Epi li mande m, Ou gen Jezi deja? M di l, Non. Li mande m, Poukisa? M di l, Gen anpil bagay m pratike ki pa bon. M pa vle betize ak Jezi, se poutèt sa m ap chache kite yo apre sa pou m vin jwenn li. Apre sa, li di m, Kisa w ap fè isit la? M di l, Se peyi papa m. Li mande m, Èske se la ou viv menm, se la ou rete? M di l, Wi. Epi kouzen m nan ki te on ti jan pa gen pasyans ankò, li manyen m, li fè m konnen fòk nou fè vit paske fò nou ale. Epi, m tou sonje se misyonè mesye a ye epi fò m ta deplase avan li antre pale anpil avè m. Touswit m di l m p ap ka rete non, fò m ale, m vrèman prese, men m renmen travay n ap fè a. M vire do m pou m ale epi li di m si m ba w yon randevou w ap respekte l? Pou m ka ale, m di wi. Ki randevou? Li di m ta vle fè yon ti pale avè w pita. M di l ki kote w ap ye? Li di m nan legliz dèyè pon an. M mande kouzen m nan èske l konnen legliz la, kouzen an di wi. Epi pou m ka ale, m dakò, m di wi, m ap wè li, m mande l a kilè, li ban m twazè. M di twazè? Li di wi, twazè. Apre sa, m deplase. Apre deplasman m, m al achte limè ki se yon fèy tabak pou mete bòz la ladan l apre sa pou woule l epi w fimen l. Se te yon 31 jiyè, anviwon dezè edmi nan apremidi. Pandan m sot fimen, m chita ak kèk kouzen m epi m ap pale, n ap pale de pwoblèm peyi a. Nou deside pou n al chita anba yon pyebwa pou plis frechè. Kounye a li t ap apwoche pou dezè 45, dezè 50. Epi m mande kilè li ye la. Gen youn nan kouzen m yo ki reponn mwen, li di li pral 3 zè. Epi m di oke. Pouki m te mande lè a, m pa konnen. Pandan li ban m lè a, gen yon bagay ki fè m santi m gen yon bagay pou m fè, men m pa wè kisa sa ye, kisa m gen pou m fè a. Epi nan kè m ap mande tèt mwen ki randevou m gen jodi a. M fè anpil kalkil men m pa wè m te gen okenn randevou. M chita konsa pandan m pran bay vag sou panse a, pandan m pran m eseye bay vag sou panse de randevou a, epi yon bagay moute nan kè m, nan lespri m epi li di m misyonè yo. Epi m sote, m di, O, misyonè yo! Men m pa t santi pou m bay sa valè nan kè m, m di, A, m p ap wè moun sa yo ankò. Ki mele m si yo di m ba yo manti? Paske m pa t renmen bay moun randevou epi pou m pa t respekte randevou a. Pandan m ap eseye bay tèt mwen kouraj pou m pa al nan randevou a, m santi lespri m twouble. Se tankou pou m jwenn lapè, fòk mwen al wè misyonè yo. Kounye a m santi fòk mwen di kouzen m yo sa k ap anmède m nan paske yo vin reyalize ke lespri m lwen anpil. Gen youn ki di, A, kouzen Hay la wi. Kouzen Hay la. Epi pandan li di sa, m reyalize ke m te lwen vre. Epi m di yo, A, yon bagay k ap anmède m la wi. Yo di, Kisa kouzen? M di yo, Gen lè fò m ta al wè misyonè nan legliz yo. Gen youn ki di, Ki misyonè sa? Paske yo tout pa t la lè m te fè kwazman ak misyonè yo. Epi m di yo yon bann misyonè m te wè maten an, epi yo te ban m randevou ak 3 zè pou m al wè yo. Gen yon lòt ki di m, Kibò, kibò, kibò ou te wè yo? M di, Lè m ta pral achte limyè a m kwaze avèk yo. Gen youn ki di, Ki misyonè sa a? Gen misyonè isit, mesye? E se lè sa a kouzen ki te avè m nan reponn, Wi, nan legliz pwotestan an. Epi m sonje se li ki te avè m nan. Gen yon lòt kouzen m ki di, A kouzen, mete w yon kote, tande. Moun sa yo pa menm sonje w. Bagay w ap di a la a, yo bay tout moun randevou. M di, Ou kwè sa se vre? Epi li di, Se sa yo fè, wi. Yo bay tout moun randevou. Tout moun yo kwaze avèk, yo ba yo randevou. Men yo konnen yo p ap vini, wi. M di, Enben, oke. M deja twò high la pou m nan mache, epi yo ri. Epi nou kòmanse ap pale sou pwoblèm peyi a ankò. Men m pa t ko alèz. Malgre m ap pale, te gen yon bagay nan kè m ki t ap pèsiste m pou m al wè misyonè yo. M arive mande kouzen ki te avè m nan, lè m te wè misyonè yo, èske li konn legliz la kote misyonè yo te desann nan. Li di wi, epi m di l, monchè, fòk ou ta mennen m al wè yo paske m santi m m pa ka ba yo manti. Men, nèg yo di, a monchè kouzen, yo pa sonje w non. Epi m di w non, kouzen, fò m al wè yo, pou m ka alèz, malgre m pa pral fè anpil pale avèk yo, men fòk mwen respekte randevou a. Lè m di sa, nèg yo dakò, epi yo di sèlman, ou ka ale la epi yo fè w konvèti wi. M di se pa vre. M pa ko nan konvèti monchè, e bòz m pa ka kite fimen an. Gen youn ki di y ap konvèti w wi kouzen. Ann parye y ap fè w konvèti. M ri, epi m di l pa gen moun ki ka ban m pawòl non kouzen. M pa p menm antre nan legliz la, sèlman m ap rive di yo men mwen, epi m vire tounen. Se lè sa yo dakò, epi nou pran wout pou legliz la. Lè m rive legliz la, m wè mesye ki te pale avè m nan. Li te kanpe, epi li sanble t ap tann mwen rive. Lè li wè m, li di, O! Ou menm nou t ap tann la wi. M di, Se vre? Ebyen men mwen. Men m p ap ka rete non paske m vrèman fatige. Se randevou a m te sonje epi m vin wè nou pou nou pa panse m bay manti. Men fòk mwen ale, m p ap ka rete epi li mande m silvouplè, fè yon ti chita, m p ap pran anpil tan. M di l non, m p ap ka rete non, Wa eskize m wi, pa di m malonèt, men m pap ka chita. M konnen se levanjil w ap preche epi se yon bon bagay w ap fè epi peyi a bezwen sa. Men m pa ka konvèti. M ap viv nan anpil peche, m fè anpil bagay ke Bondye pa dakò epi m pako ka kite yo. Pandan m ap pale a, m wè anpil lòt misyonè yo ki ap soti, epi gen youn ki di, Ebyen, ki peche konsa ou fè ke ou panse Bondye p ap padone a? M reponn, M prèske fè tout peche ki posib pou n ta fè. Epi li di, Pa gen okenn peche Bondye pa padone non. M di, O, se pa vre. M li Labib epi m konnen gen bagay ou fè, Bondye tou jete w. Men se wè m t ap wè kòman yo t ap reponn. Epi gen yon lòt ki pran eksplike m de yon nonm nan Labib ki te konn pèsekite moun Bondye yo, ki te menm patisipe nan lanmò yon moun Bondye, epi Kris te padone l. Li menm ekri kèk liv nan Bib la. Nan kè m, m di, sa se pawòl y ap ban m la. M pral mande yo pou yo montre m sa nan Labib. Epi m di, O! Sa vre, sa vle di Bondye padone moun ki touye moun? Men m konn li ke Bondye di fòk ou pa touye moun. Ebyen montre m sa nan Labib la. Epi mesye a di, Ebyen, w ap fè yon ti chita? M di, Non, m p ap chita. Men si nou ka montre m sa nou di a nan Labib, m tou prèt pou m chita epi pale avèk nou. Men si nou pa ka montre m li, m p ap rete non, paske m pa kwè moun Bondye ta dwe ap bay manti. Yo ri, epi youn nan mesye yo pran Bib la epi y ap chache. Lè yo jwenn sa yo t ap chache a, se an fransè li te ye, men m pa li fransè. Epi yo chache yon Bib kreyòl. Pandan m ap li vèsè a, m di, Kèt! Kòman sa fè? Yon nèg konsa ki fè tout mal sa yo, epi Bondye padone l? Kounye a m di, genlè Bondye ka padone m pou tout peche m yo. M fè kèk minit m ap pale nan kè m, epi misyonè yo di, Epa ou pa di anyen, jènjan? M reponn yo, Enben, se verite a wi ki fè sa. Epi m fè yon moman silans. Ban m fè yon ti chita, m mande yo. Kouzen ki te avè m nan gade m epi m santi li te depasyante. Epi m di l, Fè yon ti tann mwen kouzen. Epi yo ofri l chèz men li di non, l ap kanpe. Pandan misyonè yo ap chache konvenk mwen, m santi yon bagay anndan m k ap pale avè m. Epi li di m, Vin jwenn mwen. M ap ba w tout sa ou bezwen. Si w pa vin jwenn mwen w ap mouri wi. Tout moun nèt pral abandone w. Vin jwenn mwen. Pandan kè m ap di m sa a, misyonè yo kòmanse ap mande m kèk kesyon pèsonèl, tankou, Kiyès ki papa w? Poukisa yo depòte w? Depi kilè ou isit? Eksetera. M santi moun yo renmen m epi m santi m alèz bò kote yo. M santi m bouke, m fatige ak lemonn, epi m santi Bondye renmen m. Yo vin arive mande m ki desizyon m pran, èske m ap vin jwenn Bondye? M mande yo kòman m ka fè sa. Yo di m w ap sèlman fè nou priye pou ou, epi w ap repete apre nou. M kòmanse desann sou jenou m, epi yo di non, ou mèt rete chita. Epi ak 3 zè 15 oubyen 3 zè 20 nan 31 jiyè 2013, Schneiderson Pierre konvèti. Apre misyonè yo fin priye pou mwen, vrèman m santi m te pran yon desizyon ak tout kè m. Epi pa t gen tounen dèyè paske m gen yon pwomès. Epi lapawòl la fè m santi ke Bondye padone m pou tout sa m te konn fè yo. Depi premye jou m konvèti m fè yon lapriyè kote m mande Bondye pou l pa janm kite mwen vire do ba li. Kèlkeswa jan sa ta ye pou l pa janm kite m vire do ba li. Apre sa, Sa k motive m pou m fè levanjil pi rèd, se paske depi lè m konvèti anpil moun legliz te mete nan tèt yo m pa t ap rete. Yo di sa devan m, yo di sa dèyè m. Epi moun ki pa konvèti yo menm, yo di Bondye p ap pran m, Bondye p ap padone m, m pa pral nan syèl la. Tout sa yo te fèt pou yo dekouraje m, men Bondye mete l nan kè m pou yo pouse m avanse pi prè l. Pandan m konvèti, m fè anpil eksperyans avèk Bondye. M konn Bondye egziste paske gen defwa li desann pou l vin jwe avè m. Gen defwa, pandan m ap kouche sou kabann mwen, li desann epi l kouche sou mwen. Li fè m kite fimen bòz. Depi premye jou m vin jwenn li an, m pa janm gon anvi pou m fimen bòz ankò. M kite kouche fi, epi m santi se yon sèl pou m genyen. Apre m fin konvèti, tout moun ki te konn ban m lajan, ki te konn ede m nan yon fason, yo kite m. Men Bondye te la. Menm sèvitè ki te preche m levanjil la, Beo Charles, pran m, epi li mete m lakay li, e pou jiskaprezan, li menm avèk madanm li ap ban m tout sa m bezwen, tout sa m nan nesesite. Frè Beo ak madanm li replase manman m ak papa m. Kèk semèn apre m konvèti a, konplo fèt sou do m nan peyi papa m pou li touye m. Bondye pa t pèmèt sa, men li rive vire do ban mwen nèt, pou ki rezon m pa konnen. Men m te gen mo Bondye, m pa di krik ni krak. M antre nan fè jèn 3 jou san manje san bwè, m fè misyon, m lapriyè, m fè yon levanjil apa. Lè pou m fè zanmi, m fè zanmi ak ansyen yo. Epi m ap avanse nan levanjil. Bondye voye di m pa plizyè sèvant, sèvitè pou m chante pou li e temwanye lavi m. Levanjil se sa tout moun k ap mache sou latè ki pa konn Jezi Kris kòm Mèt epi Sovè manke nan lavi yo. Ou te mèt rich, ou te mèt pòv, ou te mèt saj, ou te mèt fou. Brigan kou w te ka brigan, dou kou w te ka dou. Prezidan, òfelen, Levanjil gen pisans pou l chanje, transfòme, sove nenpòt moun ki kwè. Jezi Kris se sèl fason yon moun ka negosye syèl. Depi se pa Jezi Kris ou pase, pa gen okenn syèl pou ou. Epi Bondye se papa tout moun ki kwè nan Jezi Kris. Se li menm k ap renye sou latè ni nan syèl la. Vle pa vle, apre lanmò fòk ou pase wè l. Satan se yon fòs mal ki kanpe kont tout byen lèzòm ta dwe fè oubyen anvi fè pou bay Bondye glwa ke sèl li menm li merite. Nou tout ka fè sa ki mal, sa ki sal, sa ke nou wont kite moun konnen, oubyen tout sa nou fè an sekrè, se Satan ki fè nou fè l. Paske li se yon espri, li pi fò pase nou menm ki zo ak po. Pa gen okenn chans pou lòm fè sa ki bon, paske Satan la, epi l ap fè tout sa li kapab pou l enpeche yon lòm fè byen. Poukisa? Paske li vin enposib pou l fè byen. Li anvi yon Bondye, e se yon espri ke Bondye te kreye pou l itil syèl la anpil, men li vin ògeye. Li peche epi Bondye jete l. Men ou menm k ap tande temwanyaj sa a, ki pako asepte Kris kòm Mèt epi Sovè w, piga ou panse ou bon jan ou ye a. E piga ou panse apre lanmò tout bagay fini. Ou p ap ka fè tèt ou bon pou w ka sèvi Bondye. Ou mèt vini jan ou ye a. Sèlman pran desizyon epi konprann ke ou manke. Konprann ke ou pa bon. Konprann ke ou pa bon. Epi kwè ke Jezi Kris ka fè tout bagay. Antre nan legliz. Fè sen yo priye pou ou. Epi chanje antouraj ou. Apre sa, li Labib anpil. Li anpil, anpil, anpil e pratike sa w li a. Levanjil se soufrans, imilyasyon, tonbe leve, pèsekisyon, men pa gen retounen. Jamè retounen, nou p ap retounen, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Se la reyèl e lanfè pa sou tè sa. Tout mal ou fè, yon jou w ape wè l pa. Se pa konsa konsa, mete w wè w gen souf sa. Gen sakrifis, san koule pou ou ka viv la. Kilè w ap wè ou gen yon mèt sou tèt a? E mank nan lavi w la, lajan pa bouche sa. Vini zanmi m yo, vin fè zanmi ak zanmi m nan. Pitit Jozèf la, nonm Nazarèt nou konnen an. Nou remèsye tout moun ki t ap tande temwanyaj sa a. Ankò, temwanyaj sa a pa pou vann. Epi ou lib pou pataje l, fè kopi. Ou menm ki ta vle antre an kontak avèk evanjelis, salmis Frè Sonson, pa WhatsApp, nimewo a se 509 38 73 10 97, 509 38 73 10 97. Albòm Frè Sonson ki gen tit Cantique des Cantiques gen pou l soti gran vakans 2018. Avan sa, Frè Sonson bezwen kèk pwomotè, animatè radyo, animatè televizyon ak legliz ki pou ede l ak pwomosyon albòm nan. Yon moun ki nan domèn mizik evanjelik ki ta vle patisipe nan travay sa, silvouplè, rele nou nan 509 38 73 10 97, 509 38 10 97. Frè Sonson prè pou l itil legliz nan nenpòt fason ke li kapab. Konsè, kwazad, konferans oubyen senp pale ak lajenès. 509 38 73 10 97, 509 38 73 10 97. Nou kwè ke temwayaj sa a beni anpil moun e Frè Sonson se yon enstriman pou legliz itilize pou l pote levanjil la ba sa ki lwen yo. Ou menm ki ta vle ede evanjelis la preche levanjil la pi lwen toujou, ou kapab fè sa pa mwayen de MonCash. Frè Sonson gen plan pou l fè gwo kwazad sou plas piblik tout kote nan Repiblik de Ayiti, kote l ap temwanye e ankouraje moun lòt nasyon yo pou yo vin jwenn Bondye. Nan fason ke Bondye beni w, ou ka pase nan yon bank MonCash oubyen yon ajan MonCash ki tou prè w e depoze sa k sou kè w la pou avansman travay sa a. Nan nimewo sa a, nimewo a se 509 38 73 10 97, 509 38 73 10 97. Silvouplè ekri nou avan w deplase, fè nou konnen kòman w rele, kote w ap viv, legliz ou mache, epi montan w ap voye a. Levanjil Pi Rèd ap di w mèsi davans e ke Lesenyè beni Ayiti. Jezi, san l te koule, Jezi, pou l ka sove, Jezi, l ap retounen, Jezi, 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 men l ap rele, Jezi, pa refize, Jezi.